Anpil fwa nou di se lòm nou ye, nou gen yon sèl vi. Se sa k fè, nou vle jwi lavi nou tout tan nou kapab. Nou konn menm al pi lwen pou nou di, demen pa garanti. Se sa k fè, depi nou wè jodi a, n ap jwi l tout tan nou kapab. E se sa tou ki konn mennen nou fè anpil vye betiz, anpil vye bagay ki pa nan volonte Bondye. Kesyon m pou ou antanke kretyen, ki jan yon kretyen ta dwe jwi lavi l pandan l ap kontinye fè volonte Bondye? Men, pandan nou vle jwi lavi nou an, sa nou konn bliye ke mond la ap chache distrè nou pou nou pa atenn objektif nou e pou nou pa rete nan volonte Bondye. E pi gwo zam li itilize pou sa, se distraksyon an. Sa vle di li distrè nou epi nou menm nou pa menm konprann sa k ap fèt la. Ènmi an fè w pèdi tan, li fè w pèdi konsantrasyon, epi finalman pou l ka fè w pèdi direksyon. Nan videyo jodi a, m vin avèk 4 bagay k ap distrè w chak jou ke petèt ou inyore. E nou p ap sèlman idantifye yo non, men n ap montre w kòman ou ka elwanye w de yo. San pèdi tan, n ap antre nan videyo nou pou jodi a. E n ap raple w sa se epizòd 2 seri ki fèt sou distraksyon an. Premye bagay k ap distrè w se rezo sosyal yo. Rezo sosyal yo se yon zam ki nan men nou chak jou. Men sa nou petèt inyore, ke chak scroll nou fè, se yon segond ki ale ki p ap janm tounen ankò. On egzanp nan tèt ou, ou ka di pandan w ap pran yon ti repo epi w chwazi itilize rezo sosyal yo. Men, ti repo sa w pran an, se kòmsi li vin kreye yon seri abitid k ap vin elwanye w de objektif ou chak jou. Yon egzanp ki klè, pandan w t ap pran ti repo a, ou te ka wè yon bagay ki atire atansyon w. Nan gade ti bagay sa k atire atansyon w nan, ann di pa egzanp ou nan travay ou nan brek, epi w ap gade bagay sa. Pandan n atire atansyon w nan, ou vin konsantre nan sa w ap fè a. Nan tèt pa w ka gen yon de twa minit pase, e san w pa rann kont, 30 minit pase, inèdtan pase. E m garanti w, si pa egzanp ou te menm itilize konsantrasyon sa w genyen lè w ap itilize rezo sosyal yo pou w fè yon bagay ki ka ede w avanse, ou t ap gentan lwen avèk lavi w deja. Rezo sosyal yo avèk lavi nou se kòmsi se yon batay. E nan batay sa yo pa bezwen tire gwo kout bal sou ou. Men yo jis bezwen vòlè atansyon w. Pran atansyon w sou yon bagay ki te ka pa gen sans konsa. E lè w gade w vin renmen l, epi bagay sa w renmen an, ou vin ap pèdi tan ladan l, e tan w ap pèdi a ap elwanye w de rèv ou de jou an jou. Men yon bagay ou dwe toujou met nan tèt ou, ènmi an pa prese, men pi gwo plan l se pou l kraze w. Li ka kòmanse avèk yon ti bagay ki pa gen sans konsa. E nan menm ti bagay sa k pa gen sans la, e l al tou jwenn ou, li fè sa l te bezwen fè a. Men, pawòl la di nan Efezyen 5, vèsè 15, 16, Prenez donc garde de vous conduire avec circonspection, non comme des insensés, mais comme des sages. Rachetez le temps, car les jours sont mauvais. Pawòl sa a se yon apèl vijilans. Li mande pou sèvi ak tan w kòm yon sòlda k ap konte chak minit sou batay la. Jou yo move. Se pa paske solèy la pa klere, men se paske sistèm mond lan ap sèvi a chak segond pou detounen w sou misyon Bondye genyen sou lavi w la. Sa vle di, ou dwe trete rezo sosyal yo tankou yon kouto. Si w byen itilize l, pa egzanp, si w ap itilize l pou w fè manje, l ap itil ou. Men tou, li ka blese w si w mal itilize l. E nan lagè, lè zam nan nan men yon sòlda ki disipline, li se yon zouti pou l defann tèt li. Men, lè zam nan nan men yon sòlda ki distrè, li se yon danje pou li menm avèk tout ekip li. Travay ou dwe fè, se pran kontwòl sou kijan, kilè, poukisa ou konekte. Mete limit nan tan, chwazi kontni k ap nouri lespri w, e itilize platfòm yo pou bati olye de kraze. Pa kite zouti ki te ka sèvi w tounen yon zouti k ap detwi w. E dezyèm bagay ènmi an itilize pou distrè w, se lari a. E lè m di lari a, m pa pale de lari a literalman, men m pale de antouraj ou, tout bagay ki ka pase nan antouraj ou. Lari a se yon chan batay ouvè, san miray pou pwoteje w. Chak bri, chak eskandal, chak nouvèl ki pase nan zòrèy ou, se tankou yon grenn bal k ap tire pou retire kapasite w te genyen pou konsantre a. Yon sòlda ki nan lagè pa ka rete gade chak mouvman ènmi an. Li dwe rete fiks sou misyon l. Men, anpil nan nou, nou plis ap swiv sa k ap pase olye nou konsantre sou kisa nou dwe fè. Lari a ka tounen yon lekòl tantasyon. Pa egzanp, yon ti pale initil, yon diskisyon ki pote jalouzi, oswa yon envitasyon ki fè w pèdi direksyon. Nou dwe raple nou, pi gwo misyon dyab la se etire atansyon w sou sa k enpòtan. Ebyen, anpil nan nou jodi a, sa nou renmen, nou toujou ap tann zen. Nou toujou bezwen konnen kisa k ap pase. Nou toujou gen yon zen pou nou bay oubyen nou gen yon zen pou nou resevwa. Ebyen, lè nou rete fokis sou zen, kounye a nou vin bliye avni nou. Nou vin bliye kisa nou genyen pou nou fè. Nou toujou ap swiv kisa lòt moun ap fè. E la, m ka di nou tonbe nan pyèj ènmi an. Kesyon pou ou, èske w pa konn tande moun ki gen besti, oubyen ou menm èske w gen yon besti? Fè m konnen nan kòmantè a. Ebyen, Satan ka itilize menm besti oubyen besto sa, jan nou rele l la, pou li distrè w, pou l elwanye w de rèv ou, pou l elwanye w de volonte Bondye. Ki jan l pral fè sa? Ann pran yon egzanp ki klè. Pa egzanp, ou gen yon zanmi. Men zanmi sa yo, nou toujou rele yo besti oubyen besto. Kounye a la, tout sa k pase kote l la, li esplike w. E ou menm, tout sa k pase kote w la, ou esplike l. Kounye a, nou vin toujou ap pale, toujou ap pale sa k pase lòt moun, sa lòt moun fè, sa lòt moun pa t fè. Men kounye a la, sa vin pèmèt ke ou bliye ou menm kisa w gen pou fè antanke kretyen, ki misyon w gen sou tè a, ki rèv ou genyen, kisa w dwe akonpli. Kounye a, ou vin toujou rete nan pale avèk besti a. Mwen menm, m pa kont okenn moun k ap pale a zanmi yo. E pa sa m di. Men, nou dwe konnen, jan Eklezyas te di l la, gen yon tan pou chak bagay. Sa vle di, gen yon tan pou pale a zanmi w nan, e gen yon tan tou pou w regle bagay ki enpòtan yo. E m p ap sèlman rete nan tan non, m ap fè w konnen, gen sijè pou pale ak zanmi an, gen sijè tou, se bagay ou ta dwe rete pou kenbe l pèsonèlman. E youn nan erè nou toujou fè, youn nan bagay ki konn anpeche nou avanse, youn nan bagay ki konn fè n ap make pa sou plas, se lè nou esplike rèv nou avèk moun nou pa ta dwe fè sa. Kounye a, moun sa vin mete nou an reta e nou pa menm rann kont ke lavi nou ap pase devan je nou an. E pawòl la di nan Women 12 vèsè 2, Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, ce qui est agréable et parfait. Si nou tounen sou mo besti a ankò, n ap wè s on bagay ke mond lan vin avè pou nou. E, à mon grand étonnement, m wè kretyen yo toujou itilize mo sa. Se pa mo a ki pwoblèm nan non, men se nan kontèks yo itilize l la. E lè m pale de kontèks yo itilize l la, yo pa sèlman gen besti a non, men yo fè tout sa on moun ki gen besti nan mond lan te ka ap fè. Men sèl sa m ap di w, e jan Women 12 vèsè 2 di l la, Ne vous conformez pas au siècle présent. Sa vle di, ou pa dwe fè sa w wè mond la ap fè. Okontrè, ou ta dwe yon egzanp pou mond la swiv ou, men se pa ou menm ki ta dwe ap swiv mond la. E sa k pi bèl nan vèsè a, li pa sèlman di w pa fè yon bagay non, men li tou di w kisa pou w fè. Pa egzanp, li di pou nou pa konfòme nou ak mond la, avèk sa y ap fè nan moman jodi a. Men, li tou di nou tou, men kisa pou nou fè. Sa pou nou fè, se pou nou toujou renouvle avèk entèlijans la. De entèlijans y ap pale a, se entèlijans ke Sentespri a bay la. Se kòmsi m te ka di w, vèsè a di se pou nou toujou update. E de update l ap pale a, se pa fè sa mond la ap fè non, men se Sentespri a k ap update ou. Kounye a la, lè gen yon nouvo bagay ki vini, e Sentespri a pral moutre w sa pa vyen de Dye non, ou pa ka fè l. Kounye a la, ou p ap fè l, men w ap toujou travay selon sa Sentespri a moutre w fè. Kounye a, ou p ap sèlman on egzanp pou tèt ou non, w ap on egzanp pou lokalite w, on egzanp pou lòt jèn k ap fè efò yo, on egzanp tou pou jèn ki tonbe nan debòch yo, kounye a la, ou menm w ap on egzanp pou yo. Lari a ap envite w fè menm jan ak tout moun. Li ka fè w kwè ou dwe swiv tandans pou ka ale ak mouvman an. Men pawòl la mande pou separe w, kite Bondye renouvle tèt ou chak jou. Yon sòlda ki kite tèt li distrè nan mitan chan batay la ap tounen yon sib fasil. Sa vle di, ou dwe chwazi kijan w ap mache nan lari a, e pa sèlman fizikman, men nan lari enfòmasyon ak enfliyans ki ka kouvri lavi nou. Fòk ou konnen ki son pou filtre, ki konvèsasyon pou envite, ak ki enfòmasyon pou inyore. Si w pa fè sa, tèt ou ap toujou chaje ak bri, men ou p ap janm gen estrateji. E yon sòlda ki pa ka fè silans nan tèt li, l ap pèdi batay la menm anvan li rive sou tèren an. Pran tan pou retire tèt ou nan bri a, e sa ap pèmèt ou ka tande vwa Bondye klèman. Twazyèm bagay k ap eseye distrè w se medya yo. Ann fè yon ti pale de medya yo, men n ap plis konsantre sou sa ki bay nouvèl yo. E antanke Ayisyen, nou gentan konnen ki jan e ki sitiyasyon n ap viv nan moman sa la. Ou menm ki konn konsome moun k ap fè jounal sa yo, Kesyon pou ou, èske w pa konn pran tan pou tande yo? Lè gen yon ti bagay, menm si se yon ti bagay tou senp k ap pase, kòman yo pase sou kote, yo moute desann agoch adwat, kòmsi yo gentan kraze moral ou depi nan kòmansman, epi se yon bagay psikolojik li ye, pou yo ka kòmsi rete nan mesaj la y ap bay la, pandansetan yo gentan kraze moral ou. Yo tèlman konn sa y ap fè a e yo fè l byen, yon ti nouvèl tou senp, yon bagay ki pa twò konplike pase sa, Depi nan kòmansman yo di w move nouvèl, tèl bagay fèt tèl jan. Kòmsi jan yo bay li a, yo tou kraze moral ou. E lè sa ap pase de tanzantan, tanzantan, sa ka vin mennen w dekourajman lakay ou pou l fè w konprann ke anyen pa posib pou reyalize paske tout bagay yo vrèman difisil e yo menm rive enposib menm pou yon moun ta rive akonpli yo. Wi, medya yo gen yon kapasite etonan pou fòme jan w wè lavi. Chak nouvèl ki chaje ak kriz, vyolans, ak echèk se yon atak psikolojik sou lespri w. Yon sòlda ki genyen fòs fizik, men lènmi an gentan kraze moral li, li gentan pèdi batay la depi anlè. Lè w ap pase twòp tan w ap konsome move nouvèl, ou ka vin wè ke anyen pa posib ankò. Lènmi an konnen si li ka fè w dekouraje, li pa bezwen fè plis efò pou l kraze rèv ou. Pawòl la di nan 2 Timote premye vèsè 7, Car ce n'est pas un esprit de timidité que Dieu nous a donné, mais un esprit de force, d'amour et de sagesse. An gwo, nou ka di, Bondye ap kòde e moun k ap bay nouvèl yo ap dekòde. Paske, Bondye toujou ap motive w, Bondye toujou ap di w pa pè paske l avè w. Men moun k ap bay move nouvèl yo, yo kraze moral ou pou yo fè w konprann tout bagay difisil, men ou p ap ka reyalize anyen. Se pa paske bagay yo fasil, men nan nivo yo mete l la, se pa nan nivo sa l ye. E antanke kretyen ou dwe toujou konnen depi w avèk Bondye ou pa ka fè echèk. E depi w avèk Bondye, menm echèk ou se yon reyisit li ye. E pawòl sa yo ki nan 2 Timote premye vèsè 7 la, se tankou yon kas pou pwoteje tèt ou kont bal pè avèk dout. Medya yo ap repete imaj ak pawòl ki pou fè w pèdi kouraj. Men Bondye ap raple w ou gen pouvwa pou chanje istwa a, olye se ou menm sèlman k ap rete pou tande l. Yon sòlda dwe kanpe ak lespwa l vivan. Paske san sa, li p ap janm ka leve kanpe pou l batay. Mete sa byen nan tèt ou, pou w pa pèdi batay la, ou dwe kontwole sous enfòmasyon w. Chwazi sa w ap gade, sa w li, ak sa w koute ak anpil disiplin. Ranpli tèt ou ak temwanyaj, pawòl biblik, ak nouvèl ki ankouraje, bati, olye yo kraze w. Yon sòlda entèlijan konnen menm ke nan mitan lagè, li dwe gen yon radyo ki konekte ak kòmandan li. E w dwe konnen kòmandan pa w la nan gè sa w ye a se Bondye. Olye tande bri ènmi an, se Bondye w ap chwazi tande. Nan lavi w, kòmandan an se Bondye, radyo a se pawòl li avèk priyè w yo. Katriyèm bagay k ap distrè w se moun ki nan antouraj ou. Sa nou dwe sonje, nan chak batay, se pa tout moun ki mete inifòm ki vrèman nan menm bò avè w. Gen moun ki ka mache avè w, ki pale tankou w, ki ri menm jan avè w, men nan fon kè yo, yo pa gen menm objektif avè w. Gen zanmi ki ka fè w pèdi plis tan pase nenpòt telefòn oswa nouvèl. Yo ka rale w nan konvèzasyon initil, mete w nan plan san direksyon, oswa yo gen atitid ki retire kouraj ou. Lènmi an pafwa pa bezwen w frape dirèkteman. Li jis mete moun bò kote w pou ralanti w oswa fè w devye nan chemen w te ye a. E, pawòl la di nan 1 Korentyen 15 vèsè 33, Ne vous y trompez pas, les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. An kreyòl, pa twonpe tèt ou, move zanmi gate bon relasyon. Yon sòlda k ap batay dwe konnen ki moun ki nan do l e ki moun ki ka lage l nan men lènmi an. Nan lavi, moun ki tou pre w, se swa yo ede w avanse nan misyon w, oswa yo fè w pran reta. Yon move alye ka plis danjere ke yon lènmi ki lwen, paske li gen aksè nan kè w avèk nan plan w. Vle di, ou dwe fè yon analiz sou sèk ou ak nan relasyon w genyen. Mande tèt ou, moun sa yo ap pouse m pi pre Bondye ak rèv mwen, oswa yo fè m bliye misyon m, oubyen yo fè m ale lwen volonte Bondye? Nan lagè, ou pa kite okenn moun nan kan ou san verifikasyon nan lavi. Ou bezwen menm estrateji a. Gen chwa w pral bezwen fè k ap difisil. Pa egzanp, pran distans ak moun ki p ap bati anyen nan ou e ranpli lavi w ak alye k ap priye avè w, k ap ankouraje w, epi k ap rale w moute pi wo. Yon sòlda ki antoure ak bon sòlda gen plis chans soti vivan nan batay la. Se sa k fè, ou pa dwe gen kinenpòt moun nan kan w, ou dwe gen moun k ap ede w avanse, moun ki gen prèske menm objektif avè w. Kòman w pral di m ou se zanmi yon moun pandan ou pa gen menm rèv avè l? Nou pa antann nou sou okenn pwen. Sa vle di nou chak la gen yon vizyon diferan. Moun konsa ou ka toujou di bonjou avè l li p ap ka zanmi w. Paske moun sa p ap konprann ou e ou menm tou ou p ap konprann li. Sa k vin pase, se paske nou pa gen menm vizyon, nou pa gen menm rèv, nou pa gen menm misyon. Se sa k fè, lè w ap fè zanmi, fò moun sa yo, pou pi piti, pa egzanp, fò nou gen menm ide pou nou avanse a. Sa ka rive nou p ap aprann menm bagay, men nou ka toujou kòmsi gen pwen komen, nou tout ap travay pou nou avanse. Fò nou chak la gen yon bagay n ap fè. Men si pa egzanp nou youn nan vle avanse, lòt la pa vle avanse, sa k pa vle avanse a, l ap rale lòt ki vle avanse a. E konsa, w ap gade w p ap ka fè anyen avèk vi w. Frè m ak sè m yo, tout sa nou sot pale yo la moutre yon sèl verite. Distraksyon se pa yon ti jwèt, se zam envizib ènmi an. Li ka vini atravè rezo sosyal yo, bri lari a, nouvèl medya yo, oswa menm moun ki pi pre w. Chak fwa w kite youn nan sa yo pran kontwòl atansyon w, ou pèdi yon moso nan batay pou rèv ou ak misyon Bondye mete sou lavi w. Men gen yon bon nouvèl. Bon nouvèl la sèke Bondye deja ban nou zam pou nou genyen, disiplin pou nou kenbe, konsantrasyon, bon konprann pou nou chwazi sa w kite antre nan lespri w, ak espwa pou kontinye avanse menm lè tout bagay sanble fè nwa. Sonje nan lagè sa, swa w se yon sòlda k ap goumen ak plan, oswa w se yon viktim san direksyon. Chwazi leve, pran zam ou, epi mache sou tèren an ak je ou fikse sou viktwa Bondye deja pwomèt ou a. Paske avèk li, batay la ka di, men w ap deja genyen batay la.